Ebyen, kòm nou te di ke espektak la, yon espektak ki te sipoze kòmanse a 5 è, te kòmanse a 8 è, men moun yo te satisfè paske nou te wè yo t ap chofe anpil avèk dezyèm gwoup la ki te jwe a la, ki li menm, se kijan gwoup la rele? Original Rap Staff. Original Rap Staff, e ou menm kijan w rele? Se Mario Brégard. Kisa w ye nan gwoup la? Mwen se pwomotè e an menm tan manager. Ok. Bon, djaz la, gwoup la ki jwe rap la, sanble nou gen 2 mizik ki plizoumwen trè koni, ke m wè moun yo t ap djaye ladan yo anpil. 2 mizik sa yo, gen youn ki di Bagay dwòl, epi Tout moun sou blòf. Se kiyès ki ekri chante sa yo? Bon, se pou m di w avan tou, avan m reponn kesyon an, ke nou menm repètwa nou chaje e tout mizik yo, yo fè vibre tout piblik la. Men sof ke yo pa deyò, yo poko sou lèzond avan tou albòm nan soti, donk moun yo pa konn, yo pa byen enbi de mizik sa yo. E se sa k fè 2 mizik nou voye yo, se sa k fè foul la aklame yo konsa, men nou gen mizik ki pi dwòl toujou, ki pi rèd. Ou konprann? E pou m di w tou, men se chak nèg ki ekri pati pa yo epi nou korije ansanm epi nou fè tèks sa. Kote manm gwoup la ye la? Èske w ka prezante manm gwoup la de fason trè rapid epi lòt moun ki nan gwoup la? Nou genyen MC Top, misye se li k fè Ragamòfin, ou ka reklame, ou ka wè sa pandan misye t ap sou stage la. Donk misye ka pale ansanm avè w si w vle. MC Top, monchè, mwen remake ke ou on jan rantre nan chante a avèk tout fòs ou, e m remake ke w chanje de kreyòl a fransè, a anglè san pwoblèm, men nou fè bagay yo an kreyòl. Poukisa nou chwazi fè rap la an kreyòl isit? Bon, tande byen, nòmalman, piblik la gentan abitye avèk mouvman sa. Yo gen tandans kòmsi bagay la se yon mouvman amerikèn li ye tou sa. Men nou konnen rap la, ragamuffin, se kòmsi tout sa k nan san nwa afriken an. Alò yo te konn tande l an anglè, yo gentan abitye avè l. Si n al ba yo twòp anglè, ou konprann sa m ap di w la, y ap on ti jan vin monotoni. Nou menm nou voye nou nan yon stil poliglòt, nou bay kreyòl. Nou bay fransè, nou bay anglè, sa vle di tout kouch, tout klas pou yo kapab tande nou. Men rap n ap chante a la, yo konn ap blame jèn k ap fè rap nan peyi etranje, pa egzanp Kanada, paske yo menm lè yo chante se betiz yo di, yon seri de bagay, nèg yo manke mo. Èske m sonje w ap di yon seri de pawòl la, se pawòl granmoun. M twouve kòk kwè lè w ap pale de kesyon de tout moun sou blòf, de bagay konsa, pastè a. Poukisa ou atake tèm pastè a? Pa janm gen pèsonn ki janm gwo nèg ase pou yo atake pastè k ap toupizi pèp Bondye a nan lakou bò isit. Poukisa w chwazi pale de sa? Bon, kòmsi on moun k ap preche, yon pwofèt, depi l ap fè rezèv, sa vle di li gon bagay ke l manke. Misyon n nan sou blòf. Si toutfwa ke nou konsyan, gen yon seri de pastè sa yo di a se yon bagay ki lesansi, ki bon, oke, ki nòmal, konsa tou gen anpil k ap toupizi moun yo, paske gen anpil ki pran l kòm on woulib, kòm yon pwofesyon, k ap manje kòb pèp la, piblik la, e pèp Bondye a tou. Alò, si w pè pale, ou pa touche, ou konprann? Sa a ou monotòn. E la ankò m ap di, depi sa w di a reyèl, sa w di a se yon bagay ki pwobab, ki kab fèt, ou kab pale nenpòt sa w vle. Lesansyèl paske devwa w se enstwi yon pèp, ba l mesaj epi ankadre sosyete a avèk baz ou. Ok. Bon, nou remake ke gwoup la te gen pa gason sèlman li te gen ladan li, te gen 2 bèl nègès ki t ap djaye kòm il fo sou sèn nan. Se kouman w rele madam? Se Darly. Darly, Darly, ki jan w santi wòl ou nan Original Rap Staff? Bon, jis mwen santi wòl mwen nan Original Rap Staff, yon seri mesye k ap evolye, jis yo pa sou blòf vrèman, jis mwen ta vle ke pwogrese avèk yo ki fè ke mwen antre nan gwoup yo a. M remake ke w pa chante, èske se bèl vwa w pa genyen? Non, jis mwen ka gen pou m chante men m poko, men e danse m danse, jis e danse m danse avèk yo. Konprann. Ok, bon n ap pale avèk yon lòt kanmarad la, se kòman w rele kanmarad? Se Wolf Cool MC. M remake ke ou menm ou gen yon lòt vwa, yon jan bagay bagay yo, epi sa mete yon bèl varyete nan bagay yo. E depi kilè w nan Original Rap Staff? Bon, depi menm lè Original Rap Staff te ta pral pran nesans menm, depi li pran nesans, sa vle di nou te ansanm, sa vle ansanm epi nou reyini epi ansanm an Original Rap Staff. Donk ou patisipe nan fè chante yo tou bagay sa yo? Bon, wi m patisipe nan fè chante yo, se mwen ki di sa k ap fèt, sa k ap fèt, bagay dwòl, e m se chantè slow nan Original Rap Staff. Non m se Pasiex. Pasiex, kisa Original Rap Staff reprezante pou ou menm? Bon, Original Rap Staff reprezante tout vi m. Paske nou la pou n denonse les tares, les vices, les défauts de cette société. E n ap fè sa ak tout nanm nou pou n wè si n a chanje sosyete sa k vle deperi nan men nou atravè la mizik. Bon, atravè 3 ane tèt chaje maloudouvan sa ke nou sot pase yo, m twouve ke nou chante, nou pa pale de sa ditou. Èske se espre ou dimwen nou gen lòt bagay pou nou di kounye a? Bon, nou gen lòt bagay pou nou di k ap pi tough toujou. Bon, lòt chante yo, se kisa yo ye? Bon, lòt chante yo, m pa ka di w kounye a, men nou gen anpil nan repètwa nou pou ou konprann, men lòt yo n ap fè sipriz. Paske nou gen yon albòm nou pral soti la, se tèt chaje. Nou rele sa sipriz. Tit lòt chante yo, yo pa yon sèl figi, tout se sipriz epi tèt chaje. Sipriz epi tèt chaje. Ki koneksyon ki gen ant Original Rap Staff epi Haiti Rap et Raga? Èske se menm gwoup la oubyen sa k pase? Non, se 2 gwoup diferan. Haiti Rap and Raga se yon lòt gwoup, Original Rap Staff se yon lòt gwoup. Men m remake nou te fè yon bèl bagay la, nou rele Frandy Jamaican monte sou sèn nan, bagay sa yo. Nou pa gen pwoblèm ak nèg yo? Non, nou pa oblije gen pwoblèm avèk nèg yo paske nou menm se sa ki bon n ap fè, nou pa kab gen ènmi. Si yon nèg gen vle fè ènmi nou, se pa nou menm nou la pou nou rekonsilye avèk tout moun, pou n antann avèk tout moun. Donk nou gen respè pou lòt mizisyen k ap evre nan bagay la menm jan avè nou. Wè, nou gen respè pou tout mizisyen, tout moun se moun, tout moun pa menm men nou oblije antann avèk yo. Bon. Kanmarad, se kouman w rele w menm? Se Money Honey Mike. Money Honey? Mike. Mike. Money Honey Mike. Monchè, m remake ke laplipa de pati an anglè yo, se ou menm ki chante yo. Se isi w fèt oubyen aletranje, kijan? Non, m se Ayisyen, mwen grandi Etazini. Ou grandi Etazini. Depi ki lè w isit? Prèske 2 zan. Prèske 2 zan. Èske ou gen pàn kreyòl? Non, kreyòl ou anfòm? Non, non, kreyòl nou anfòm. Ok, donk ou jis pote yon lòt sèl nan bagay la lè ke ou chante. Èske ou te gen pwoblèm, èske ou grandi isit oubyen ou grandi Ozetazini? Dizon de 10 an a 17 an lòt bò epi rès la isi. E ale vini, ale vini. Ou pa t gen pwoblèm pou reyentegre w isit paske bagay yo dwòl bò isit? Non, m abitye avè yo. Epi w ap djaye san pwoblèm? Djaye san pwoblèm paske se rap li ye, nou pote mesaj an diferan stil avèk flavor tou pou diferan moun paske se poutèt sa m fè stil poliglòt la pou moun ki pale fransè, anglè, kreyòl pou konprann sa n ap di a bagay sa. Men èske kijan piblik ayisyen an resevwa nou? Èske gen de moun ki pa egzanp pa tèlman renmen, paske sa n ap chante a li plizoumwen angaje nan yon sans, paske pa, ou konprann, se pa nou p ap chante ke se nou k pi bon, se nou, se pa sa sèlman n ap di, nou gen de bagay enpòtan n ap di. Èske nou rive nan yon pwen kote nou remake ke nou pa, nou te gen pwoblèm jwenn pwomotè, nou gen pwoblèm jwe nan radyo, bagay konsa, sitou nan 3 dènye ane yo? Bon. Nou pa gen pwoblèm sa yo, paske nou menm nou jwe tout kote nou pase nou jwe trè byen, konprann? Jis nou gen yon manadjè nou la, se Mario, se misye k ap ede nou, k ap ba nou mouvman, yon jarèt nan mouvman rap la, konprann? Se misye k ap pouse nou la pou le moman. Èske nou santi ke travay n ap fè a, li pase? Èske mesaj yo pase daprè nou menm? Bon, mesaj la tèlman pase, nou panse ke yon timoun ki genyen 2 zan, lè w di l sa k ap fèt, li reponn ou bagay dwòl. Sesi se yon bagay ou kab konstate nan tout lari Pòtoprens, kèlkeswa mwen menm mwen fè sondaj la Okap, Okay, tout kote nan Repiblik Dayiti a se sa. Sof ke nou te gen yon ti pwoblèm nan o nivo politik avèk mesye yo ki te pase a. Donk lè nou di sa k ap fèt bagay dwòl, yo te oblije kouri dèyè nou pasi pala. Men sof ke yo pa t jwenn nou, Bondye te ansanm avè nou e nou kontinye ap frape. E sesi se pa pou yon rejim ki pa bon, ki te pase ki pa bon, se pou tout sa k ap fè sa k pa bon yo, nou menm n ap chèche pote yon koreksyon. Fò nou pale de Bondye a la, mwen di sa avèk anpil serye e nou kòmanse espektak la avèk yon enplorasyon. Èske gon pati relijye lakay nou? Paske m twouve ke se yon bagay ekstraòdinè ke nou se yon gwoup jenn gason, n ap pale pastè yo mal, konprann, pastè k ap fè bagay mal yo, bagay dwòl. E an menm tan nou kòmanse espektak nou an avèk yon enplorasyon Bondye kote n ap di mèsi. Bon, pa bliye tou, gwoup la, kijan l rele? Li rele Original Rap Staff. Cela veut dire se yon gwoup ki orijinal, se yon gwoup ki pwòp a li menm. Donk, sesi, se pa ke nou wè moun ap fè rap, nou fè rap tou avèk moun k ap fè rap san vè, avèk moun k ap fè rap san pawòl, avèk moun k ap di betiz, avèk moun k ap fè tout tenten, tout simagri k genyen. Men nou menm n ap fè yon rap pou nou chanje yon sosyete, pou nou fè yon bagay byen detèmine. E sesi, kòm ou pa konnen, atravè gwoup la, nan gwoup la menm, genyen plizyè tip ladan l. Sa vle di nou gen advantis, nou gen batis, nou pa gen Temwen Jewova, men nou gen tout moun ki an Kris e nou gen moun ki pa konvèti tou. Men chak moun, nou genyen nòm e prensip tout moun ap swiv pou fè bagay yo mache. Bon, m remake ke nou gen mesye ki abiye an nwa, nou gen nèg sa yo ki abiye an blan, de ki prevyen? On bodyguard nou ye. Se nan siveye n ap siveye nèg yo pou yo eseye pa frape yo, pase yo rayi gwoup la. Konprann? Pase nou te al jwe Kolize tou dènyèman la, nèg yo te vin fè pataj, yo te vin soti pou yo te tire nèg yo. Te gen yon eleman ki te nan gwoup la, bon li vin pa nan gwoup la ankò. Misye vin nan ekip nèg pou te vin kraze gwoup la. Ou konprann ke yo pa renmen gwoup la. Bon, m pa ta ka pale avè nou sèlman, mesye, pou kounya fò m al verifye, paske nou di ke piblik la renmen nou, men m ta renmen wè si se vre. Men nou gen yon manm piblik lan la a. Monchè, kouman w rele? Dezi Jean Michel. Kijan? Dezi Jean Michel. Dezi Jean Michel, èske w renmen Original Rap Staff? Wi. Lè l djaye, èske sa, ou konprann, sa sekwe w, ou santi ke nèg yo ap pale avè w? Wi. Ki mizik nèg yo ke w pi renmen? Bagay dwòl. Bagay dwòl, hein? Alò, nou remèsye tout moun. Jodi a la, nou te nan sant Kafou a, kote ke nou gen yon gwoup jèn ayisyen ki p ap frape, ki p ap detache, ki p ap atache non plis, men k ap fè travay serye nan peyi a. E m kwè ke sa ka sèvi yon egzanp pou jèn k ap viv nan peyi Kanada tou, pou yo wè ke rap la se pa pou di chet avèk lòt mo dwòl nan lang lòt moun, men gen de bagay enpòtan ke w kapab di, ou kapab itilize langaj sa a ki yon mizik ki kapab vrèman orijinal epi kapab sèvi sosyete a pou fè bagay ki pa dwòl. Sanble nou gon dènye mo nou bezwen di toujou de nèg yo. Bon, dènye mo nou te kapab di, sof ke ou pa atake si nou genyen kèk ti pwoblèm nan gwoup la, nou kapab di w ke rezon ki fè albòm nan pa soti, sof ke nou konnen peyi a te bloke, e answit kounye a la nan moman kote n ye a, e nou rankontre avèk anpil magouyè, nou ta ka di, si nou ta vle anplwaye tèm nan, an Ayiti, sof se sa k fè albòm nan pa gentan soti, paske nou ta prèske sou 2 albòm menm, e bagay nou yo bon, pwodui nou yo bon, men mesye sa yo, ce sont des personnes ki ap eksplwate w, men ki pa ba w mwayen kote pou repwodui, se sa k fè nou kanpe, nou poko janm jwenn yon vrè pwodiktè ke nou ta bezwen an. Donk w ap pale o nivo de pwodiksyon de disk, bagay sa yo, Kòmsi gon blokis nan bagay yo, gon difikilte. Se sa, gon blokis. Tout bagay nou prè, nou prepare, moun renmen n, eksetera. Men sof ke deal yo prezante nou an, nou pa renmen. Men an palan de sa, kesyon de dat, bagay nou genyen pou nou fè kasèt, bakòp, bagay sa yo. Bagay sa yo koute nou chè anpil. Kote nou jwenn kòb pou nou fè bagay sa yo? Wi, bagay sa yo koute m chè e se mwen menm ki antreprann tout bagay yo. Aktyèlman, Original Rap Staff dans les 15 a 20 mil dola over menm depanse. Donk, se sa k mete nou sou pye sa tou. E sesi, m pa konnen si w nan peyi a depi lontan, ou kab remake, ou ka tande tou, nou, kèlkeswa kote nou jwe a, nou kraze l. Pami yo, nou jwe Garaj, Petyonvil, nou jwe Djoumbala, nou kraze. Chak kote nou pase, nou mete, nou fè yon enpak sou sosyete a. E se sa k fè w wè tou jodi a, mesye yo kapab pran nou tou pou nou jwe la a. E ou kapab remake tou, fini nou fin jwe la epi piblik la gaye avè nou. Dènye mo ki verite gwoup la, konprann paske tout sa nou fè nou renmen pwouve l. Bon, byen antandi, nou pa fè konesans kòmsi pou m te wè w, pou m te ba w lanmen anvan, men n sot fè konesans anvan. Men pou konesans lan kab toujou kontinye, n ap fè l ankò sèt fwa si a piblik la. Mezanmi, sa k ap fèt? Ebyen, peyi a e sou do pye nou li ye kounya. Ebyen, ok mesye, mèsi anpil pou ti tan sa a, epi kenbe la. Li a fè blan.